Men zen an! Men zen an! Menm afè kat mwen, kat mwen poko fini. Mwen men kat mwen. Kat mwen poko fini. Pa gen anyen pou fè mwen. Se leta ki te ban m kat sa. Si se yon lòt sektè ki te ban mwen l, m t ap di konsa ke sektè a pa legal, m ta oblije al refè l. Mwen menm kat mwen poko fini, pa gen anyen pou fè m al refè l. Kilè kat pa w la ap ekspire? Pa m nan, l ap ekspire 2000, li manke 3 zan. Li manke 3 zan pou l fini. Se ke mwen menm, m ap tann kat mwen fini, pou m al refè l. Jovenel se yon fason Jovenel ap chache, pou chache fason pou fè eleksyon nan peyi a. Kounye a, depi pa egzanp li ba tout moun presyon, depi li di konsa ke l ap arete moun, tout moun pral kouri al fè vye kat demagòg yo a. Vye kat ki pou ba yo posiblite pou fè eleksyon. Bon, tou dabò, non pou anyen nèg sa yo di y ap fè nan peyi a, yo fè l vre. Nèg yo fè soti yon dekrè, yo di w konsa ke, o, yo pral, yo ba w dat pou fè kat la, si w pa fè l, y ap arete w. Se yon fason y ap chache pou fè pèp la pran presyon an. E nèg sa yo pa legal. Yo pa legal. Si te gen yon gouvènman legal nan peyi a, li te di yon bagay, nou menm nou ta fè l. Paske gouvènman sa pa legal li menm. Tout sa l fè a se anba tab yo fè l. Nèg yo pa fè anyen sou tab. Tout sa yo fè a se anba tab yo fè l. Kat elektoral la pran 5 pousan sou salè ke w ap touche. Kòman w konprann sa? Mwen menm, m p ap travay nan leta mwen menm. Si se moun k ap travay nan leta pou yo pran salè sou yo. Non, menm si w p ap travay nan leta, nan kèlkeswa enstitisyon prive w ap travay la, y ap pran kòb la sou ou. Mwen menm se sou pwofesyon m ap travay. Ou konprann? Se sou pwofesyon m ap travay. Paske se mason m ye mwen menm. Paske mwen menm, lè pa egzanp yon moun rele w ban m fè yon travay, m di w w ap ban m tan. Depi m fin fè travay la, ou pa ka di konsa ke se tan w ap ban mwen. Paske mwen menm m te deja di w konsa ke tan pou ban mwen, se tan pou ban m. Paske mwen menm se moun k ap travay nan prive, moun k ap travay nan leta, bon, yo ka pran sou yo, mwen menm, m p ap travay nan leta, m p ap travay nan sektè prive. E n ap di dekrè sa se yon dekrè ki nul et non avenu. Nul et non avenu paske dosye Dermalog la se yon dosye ki pandan devan lajistis. E n ap raple ke kontra sa a se yon kontra ki te siyen dè do lalwa ki pa t respekte prensip pasasyon mache piblik yo. E jounen jodi a nou tande Jovenel Moïse ap pran dekrè, l ap bay nonb de jou pou ke moun fè kat Dermalog. E nan menm dekrè sa a tou m kwè nan atikl 5, li di ke on nèg ki vle vin fi, ou ka vin la avèk ak de nesans ou, donk ou chanje idantite, kòmsi idantite ou. Nan 5 an, m kwè. Donk, jounen jodi an, nou kwè ke kat sa, kat Dermalog la, se yon kat, kontra Dermalog la se yon kontra masimadi. Se yon kontra masimadi, donk ki pa gen anyen a wè a Jovenel, men pou nou ki gen a wè avèk, donk, Core Group lan, ki vle enpoze pèp ayisyen an, donk, ann di, yon pwazon vyolan pou l vale l san se ke l pa konnen. Donk, jounen jodi a, nou kwè ke nan sitiyasyon nou ye la, se pa moman pou Jovenel ta pran vye dekrè sa yo. Kòm nan jou k ap vini an, popilasyon an pral mache pran Jovenel nan Palè Nasyonal, sa nou klè sou sa. Nou klè sou sa, paske gen moun k ap pale de 7 fevriye 2021. Donk, si popilasyon an aksepte Jovenel Moïse rete jiska 7 fevriye 2021, ebyen, apati de 7 fevriye 2021, n ap bezwen 250 goud pou yon dola ameriken. Non sèlman se yon tantativ de diktati, men se yon manèv elektoralis ke Jovenel Moïse ap tante mete sou pye nan optik pou l fòse popilasyon an al nan eleksyon avèk fo kat sa a ki se kat Dermalog la ki ilegal. Donk, n ap di pèp ayisyen an, yo pa bezwen kouri al fè kat Dermalog la. Jou k ap gen eleksyon anndan peyi an, pèp ayisyen an p ap bezwen kat Dermalog ni ansyèn kat la. Pèp ayisyen an pral vote avèk vye paspò. Yo pral vote avèk ansyen kat elektoral, ansyen kat yo fè nan legliz, ansyen paspò, ekstrè dachiv. Se sa yo pèp ayisyen an pral bezwen pou y al vote. Vye ak de nesans yo mèt sanble yo kòmanse sanble yo, paske kat Dermalog sa a se yon kat ki ilegal. E nan jou k ap vini yo, Jovenel Moïse pral vale dekrè l la. Jovenel Moïse pral vale dekrè l la, se paske sa k fè pèp la poko leve kanpe, se paske pèp la fin rezoud kesyon kowonaviris la. Men èske w t ap tande? Eddy Jackson Alexis, lè l ap pale, nou pa oblije pran pawòl li yo pou laverite. Paske endividi sa a se yon endividi ki san kolòn vètebral. Donk se yon demwazèl sa se yon demwazèl ki san kolòn vètebral, ki tout sa l ap di yo pa gen okenn enpòtans pou popilasyon ayisyèn nan, paske yo konn kote e sitwayen sa sòti, men ki kote l ye jodi an. Donk jounen jodi a li pa gen ni dwa pou l ap pale nan non pèp ayisyen an oubyen nan non gouvèneman, paske se yon djòb sal l ap fè. Ke misye fè djòb sal li, li pran kòb li l al viv avèk fanmi l, avèk madanm li, avèk pitit li. Men pèp ayisyen an nan jou k ap vini yo, li pral rezoud pwoblèm administrasyon Moïse Jouthe la yn fwa pou tout, epi pou peyi a libere. Lè m wè Jovenel Moïse pran dekrè sa, m te lakay mwen, m ri Jovenel Moïse. Kòm se yon nèg menm madanm ni, menm sèvant lakay li pa fè l konfyans. Se sa k fè tou e ri m ri misye. Lè Jovenel Moïse, ann al gade tout echèk yo. Lè l vin avèk karavàn, li echwe. Gon sèl bagay Jovenel Moïse fè anndan peyi a, fò m di nou byen. Li divize peyi an 9 repiblik. Se yon sèl repiblik Jovenel Moïse ap dirije, li rele repiblik Palè Nasyonal avè Mivana. Aprè sa tout lòt kote yo se bandi k ap dirije yo. Lè m wè Jovenel Moïse vin avèk konbyen komisyon li echwe avè l. Li vin avèk dosye gaz li echwe avè l. Tout sa Jovenel Moïse ap antreprann, li echwe avè l. Ebyen lè m wè Jovenel Moïse vin avèk dekrè sa a, li di 120 jou, si w pa fè l gen yon bagay ki pral rive sou ou. M di trè byen, kòm dosye Dermalog la, li gen prizon ladan l, Martine Moïse gen pou l al nan prizon, Jovenel Moïse gen pou l al nan prizon, ebyen nou di pèp ayisyen an, Ban m pale byen avè nou. Pa gen anyen Jovenel Moïse ap fè la ki laverite. M gen enpresyon Jovenel Moïse pa wè ak byen avèk le tande. Se sa k fè nou di pèp ayisyen an, nou pral nou pral wè yon moman nwa anndan peyi a. Nou kòm nou sot pase nan kòm nou sot pase nan 10 depatman peyi a, m wè kòman peyizan yo manje manyòk anmè. Ebyen nou menm pèp ayisyen an, Nou pral manje nou pral manje yon manyòk anmè avèk Jovenel Moïse. Nou pa bezwen di kisa k pral pase. Nou konn se lè koulèv la pral mouri se lè la sa al pi move. Ebyen n ap di pèp ayisyen an, moman nwè sa, moman difisil sa nou pral nou pral viv anndan peyi a, se pou retire yon koulèv, fò w ba l dife agoch, fò w ba l dife adwat. Menm jan yon tòti, si w pa, fò w ba l dife dèyè, fò w ba l dife tout kote pou w retire l. Kont kad Dermalog la. Dosye Dermalog la gen 27 milyon pwen konbyen dola ameriken. Jan dekrè sa a te vini nan palman an pou kat elektoral la, se yon kat ki ta pral gen BINUH e SUNY e NIN. Kote yo ta pral pran DGI, 4 moun ki te fèt nan lopital yo, kote menm timoun ki pako gen 18 an t ap gen yon sèl nimewo nif. Menm si yon moun ta vòlè yon kabrit, yo te rive nan yon seksyon kominal, se moun sa yo t ap klike, yo t ap wè ki kantite, yo t ap wè moun sa yo gen yon sèl nif. Ebyen, minis jistis la alepòk ki se Eddy Fortuné, ki pa t ka esplike bagay la, ebyen li pran dekrè a, li vin avè l. Ann al gade sa Jouthe di. Jouthe di li menm, ni premye kat ni dezyèm kat, tout ka valab. Ann al gade sa Jovenel Moïse di. Jovenel Moïse menm di konsa pran lòt dekrè. Ann al gade ou wè ki amalgam ki genyen. Paske Jovenel Moïse pa wè le tande e le tou. Men menm m pa konn afè kat sa yo. Kat ansyen kat la, kat la, li lè yo di m renouvle l la, m pa konn afè ansyen kat sa yo. Nèg oblije fè magouy nan bagay pou animoni pou al fè eleksyon. M pa, kat sa, sa pa y ap di a pa enterese m. M gen ansyen kat mwen nan men m, m pa, bagay sa y ap di a m pa konnen l. Kilè yo renouvle kat pa w la? Kilè yo renouvle kat pa w la? M renouvle l tou dènye mwa la. Kat pa m nan ap fini an 2025. Kat pa w la, èske l nan pòch ou la? Li nan pòch. Fè kat 2025, m pa sa va. Ou t al fè l deja? M t al fè l, yo pa ba ou l? Non. Men kounye a, èske ou pa konte al chèche l nan sousi pou yo pa arete w? Èske ou pa konte al chèche l nan sousi pou yo pa arete w? M al chèche l 2 fwa, yo pa ban mwen, m pa gen rezon pou m tounen al chèche l ankò. Lè w al dèyè l yo pa ba w l, kisa yo di w? Yo poko fèt. M ale 2 fwa, yo di m menm bagay la. M pa gen rezon, m wè e woule y ap woule, m pa ale ankò. Men èske w pa pè apati de 16 oktòb la pou yo, si yo jwenn ou nan lari 104 la pou yo arete w? Ah, yo pa ka arete m paske m al dèyè l 2 fwa, yo pa ban mwen l. E bagay la e nan men Leta li ye, Leta ki pou deside. Yo pa ban mwen l, m pa gen dwa, yo pa ka arete m. E nan men Leta. Leta pa gen kontwòl tèt, e menm Leta, e kat la ta gen kontwòl. Èske manman Jovenel te, lè li te batize l, pou l te konn kat demalòg konsa? Bon manman w pa batize w, bon menm Jovenel pa ka fè kat la non mèt la. Sa k fè sa? Paske manman l ak papa l pa t batize l. Kòman w konprann yon vòlè fè yon pitit pou vòlè a pral rantre nan tribinal al fè ak de nesans pou yon timoun y ap.